plizyè kadejak sou yo, kote yon fi plizyè nèg pase sou li. Se divès vwa ki ap leve nan Site Endepandans lan sou zak kadejak 11 sou Dousonn ki te fèmen nan prizon sivil Gonayiv la viktim wikenn pase a. Aksyon sa a pase nan lannwit jedi pou leve vandredi 8 novanm 2019 la, nan moman prizonye yo t ap tante sove. Kowòdonatè nasyonal Men Ansanm pou Defann Dwa Moun nan, Mèt Michelet Dorgil, ki t ap eksprime endinyasyon ak fristrasyon l, lonje dwèt li sou otorite konsène yo, selon li, ki se premye responsab. MEDA dwa imen kriye san nan fon kè l ak gwo dlo nan je li pou jan li aprann ke malfra yo o nivo prizon sivil Gonayiv la, ki pa yon prizon nòmal, te rive vyole medam yo nan prizon sa a. E MEDA dwa imen te atire atansyon otorite konsène yo pou l te di yo ke andwa sa a li pa respekte pyès nòm, pyès prensip nan sa ki gen a wè avèk prizon. Lucette Vertilus, ki se youn nan responsab yon platfòm fanm nan vil la, konfime nan kad ankèt li, se prèske tout prizonye yo ki ta vyole medam yo nan prizon sivil la, yon zak ke l kondane ak tout fòs li. 1315 gason, kote mesye sa yo te vyole medam yo e se yon sèl pami medam yo ki te epanye. E menm moun ki epanye a, se paske li te, se li nan prizon a tout mari l, mari a se li menm ki, m ta ka ki responsab selil mesye yo, e li menm li se majò nan selil fanm nan, e li menm malgre pou l pwoteje fi a, li fè anpil lit, li goumen avèk yo pou yo pa pran fi a, pou fi a pa pase menm sò avèk lòt 12 medam. Pou kouwè l ye la a, ansanm prizonye fanm tankou gason ki anviwon 400 deja transfere nan plizyè sant kaseral nan peyi a pou plis sekirite. Selon anpil obsèvatè, ènyèm tantativ devazyon swivi de vyòl ki anrejistre nan kad prizon sivil Gonayiv la ta sipoze entèpele otorite yo nan rejyon an sou nesesite ki genyen pou dote jiridiksyon Gonayiv la de yon sant kaseral modèn ki reponn ak nòm entènasyonal yo. N ap raple, se boulvèsman politik 2004 yo ki te.